Hello guys! Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo kote mwen pral montre nou kijan nou kapab kreye playlist pou chanèl YouTube nou. Playlist la kisa li ye? Pa egzanp, si mwen gen 5 videyo sou chanèl YouTube mwen, mwen ta renmen kreye playlist la. Pa egzanp, mwen menm se Black Fefe, lòt mwen moute sou YouTube, sou yon chanèl yon moun li gen 5 videyo. Pou m ka gade tou le 5 videyo sa yo, pou moun nan ka gade tou le 5 videyo sa yo, w ap kreye yon playlist. Ok, m ap just ale sou chanèl YouTube mwen. Ok, m ap li yon videyo. Ok. Mwen li videyo sa. Ok. Lè w gade anba, anba videyo a, anlè s'abonner a, w ap wè yon kote ki make anrejistre. Ou peze anrejistre a. Lè w desann anba ou wè modifye. Ou klike sou modifye. Epi, yo moutre w enregistrer de la vidéo. Lè w gade adwat ou wè nouvèl playlist. Sa se kote w ap al kreye nouvèl playlist la. Men lè w desann anba ou wè tout playlist mwen gentan kreye. Mwen gentan kreye 4 playlist. Tout pote non Black Fefe. Ok, mwen menm, mwen pral kreye yon nouvèl playlist. Mwen ale anwo nan nouvèl playlist, mwen klike l. Ok, la nan tit la mwen pral mete non playlist la. Kijan m ap rele playlist la? Mwen rele l Black Fefe. Number one. Ok, mwen fin ekri Black Fefe number one nan. Epi mwen desann anba, li make konfidansyalite. Pa egzanp, konfidansyalite a kisa li ye? Pa egzanp, si w ap mete videyo a prive, se ou menm sèl k ap wè videyo a sou chanèl la, ou ka kite l sou prive. Si w ap mete l sou piblik pou tout lemond wè l, ou klike ti pwen sa bò prive a, ou peze l, epi w ale sou piblik, ou peze sou, ou peze piblik. Ok, lè w fin peze piblik, w ap ale anba make anile, kreye. W ap peze kreye. Ok. Lè w desann anba videyo w ap wè konsilte la lis. Ou peze konsilte la lis. Ok, playlist la gentan kreye. Black Fefe number one, Black Fefe 1. Ok, sa se playlist la mwen kreye. Kounye a mwen pral gade èske playlist la kreye. Lè m prale sou videyo, lè m prale sou chanèl YouTube mwen an, èske m ap wè videyo sa, playlist Black Fefe a. M ap just retounen sou chanèl YouTube mwen. Ok, mwen peze. Ok, m ap prale sou playlist. Ok, men playlist mwen kreye a, Black Fefe 1. Koulye a la, si m ta bezwen mete plizyè videyo sou playlist Black Fefe 1 an, lè yon moun ay gade youn nan videyo sa yo, lè videyo moun nan fin gade a, san moun nan pa peze anyen ankò, w ap wè yon lòt videyo sou playlist la gentan play li menm ay, san moun nan pa bezwen peze. Ok, mwen pral ajoute 2 videyo sou Black Fefe 1. Ok, pou m ajoute 2 videyo sou Black Fefe 1, m ap just ale sou videyo. Mwen ale sou videyo. Sa se nonb de videyo mwen gen sou chanèl mwen. Kwè mwen gen 34 videyo. Mwen pral mete kèlke videyo sou playlist Black Fefe number one. Ok, pou mete videyo sou Black Fefe number one nan. Premye videyo a, kijan ou kapab wè nonb è ou gen sou chanèl YouTube ou. Sa se yon videyo m ap upload pou m ka mete sou chanèl la, li poko rive a 100%. Pou l an piblik. Ok, dezyèm videyo a, men kijan ou ka an dirèk sou YouTube san ou poko gen 1K. Ok, mwen gentan mete sa sou playlist Black Fefe number one nan. Dezyèm nan di Black Fefe 1 an dirèk. Ok, m ap just klike ti 3 ti pwen ki arebò l yo. Mwen peze l. Epi, dezyèm lin nan, li make anrejistre. Dezyèm lin nan, li make enregistrer dans une playlist. Mwen peze l. Ok, yo mande nan ki playlist m ap mete Black Fefe an dirèk la. Mwen kòche Black Fefe number one, epi mwen peze ok. Ok, Black Fefe an dirèk la gentan ale sou playlist Black Fefe number one. M ap pran dezyèm videyo a, Bato Touris Briz Marina Star Hotel. Ok, m ap just ale sou 3 ti pwen sa yo. Epi mwen peze anrejistre. M ap mete l sou Black Fefe number one, mwen kòche Black Fefe number one, epi mwen peze ok. M ap ale sou lòt. Ok, m ap mete enstalasyon ewolyèn. Peze 3 ti pwen yo menm jan. Mete l sou Black Fefe number one, epi mwen peze ok. M ap mete sa plis, sa gen plis minit yo. Kòman changer langue de la chaîne YouTube, mwen peze menm jan. Kòman changer langue de la chaîne YouTube, mwen peze l. Anrejistre, epi mwen mete l sou Black Fefe number one. Kòman mèt bouton abòne, kijan w ka mete bouton abòne sou chanèl YouTube ou. Mwen peze 3 ti pwen yo, anrejistre, epi mwen peze l sou Black Fefe number one, peze ok. Kijan w ka mete minyati sou videyo YouTube ou, mwen peze 3 ti pwen yo. Mwen peze 3 ti pwen yo. Mwen peze anrejistre. Fò tablo a moute anvan pou l ale. Mwen mete l sou Black Fefe number one. Epi mwen peze ok. Kòman planifye yn videyo. Mwen peze enregistrer dans une playlist. Mwen dekoche Black Fefe sa yo. Mwen mete sou Black Fefe number one epi mwen peze ok. Desann. Kòman siprime videyo sou YouTube. Emisyon. Enregistrer dans une playlist. Mwen dekoche 2 Black Fefe sa yo. Epi mwen mete l sou Black Fefe number one epi mwen peze ok. Gade. Ok, yon ti konsèy pou moun ki gen chèn YouTube. Tann tablo a moute, m dekoche sa yo. Epi mwen peze Black Fefe number one. Ok. Yon travay trè fasil. Kòman chanje non chèn YouTube ou. Kòman ou ka mete videyo YouTube ou sou Facebook. Ok. Yon moun ki potko gade videyo sa yo, nou mèt just ale sou chanèl mwen an, n ap wè tout videyo ki gen rapò avèk YouTube. Comment mettre une vidéo sur la chaîne YouTube. Kòman ou ka mete videyo sou chèn YouTube ou. Mwen dekoche 2 Black Fefe sa yo, mwen mete sou Black Fefe number one epi ok. Comment créer un compte YouTube. Moun ki poko gen chanèl YouTube, yo poko konn kijan pou yo kreye l. Mwen gen videyo a sou chanèl mwen an. Depi nou just ale, n ap jwenn li. Kijan nou kapab kreye chanèl YouTube nou. Mwen dekoche sa yo. Ok. Recharger un téléphone avec deux générateurs. Sa se elektrisite. Fò tablo a moute anvan pou l al nan playlist la. Ok, mwen dekoche tou de 3. Epi mwen mete sou Black Fefe number one nan sèlman. Epi mwen peze ok. Ok. Recharger un ampoule rechargeable, ok. Panneau solaire 5 volts pou chaje batri telefòn. Gen anpil videyo enpòtan sou chanèl YouTube mwen an. Free Energy, 110 volt an Ayiti. Yon moun ki ta renmen mete kouran lakay li, ou mèt al gade videyo sa, w ap jwenn bagay pou fè. Comment charger un téléphone avec citron. Sa se yon videyo elektrisite mwen te fè. Yon moun ki ta renmen fè l, nou mèt just ale sou li, n ap wè tout esplikasyon mwen te ba l pou ka fè l. Ok, ou wè tout videyo mwen mete sou playlist la. Lè mwen kreye playlist la, li enpòtan pou mwen. Lè m play li pou tout videyo sa ka li len apre lòt. Ok, se videyo sa mwen mete sou li. Ok, m ap prale, m ap klike sou playlist anlè. M ap klike sou playlist, m ap gade èske videyo ale sou playlist Black Fefe number 1. Ok, mwen peze sa. Ok, mwen gen 20 videyo mwen anrejistre sou Black Fefe number 1, wè. Tout videyo sa yo, se konnya mwen mete yo sou Black Fefe number 1. 20 videyo. Be ki kote l make 20? Wè, 20 videyo. 20 videyo sou Black Fefe number 1. Se konsa pou nou kreye playlist nou. Pa egzanp, ok, m ap pral li premye videyo a. W ap wè lè l fini, dezyèm videyo ap li an menm tan. Lè dezyèm lan fini, twazyèm lan ap tou li dèyè l. Lè twazyèm lan fini, katriyèm, senkyèm, tout ap li len apre lòt. Ok. M ap fè yon ti avanse l pou l ka fini. Epi lè w wè videyo sa fini, w ap tou wè lòt la ap li aprè. De sim Natcom e Digicel pou m ka ban nou live. Pou m ka ban nou love. Enben se Black Fefe zanmi pa nou ki te antre nan kay la. Mwen kwè n ap gade videyo a, moun ki poko abòne. Entènèt la bay yon ti pwoblèm li lan. Ou wè m ap upload videyo a m ka mete sou YouTube la. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen pou nou ankouraje m. Wè, premye videyo a fini, wè dezyèm lan tou li. Wè, dezyèm lan pral tou li san m pa peze anyen. Sa se sou menm playlist la. Ok, dezyèm videyo a. Sa se yon videyo mwen t ap fè lè mwen te fenk anrejistre bay pou m fè live la. Ok. Se konsa mwen te pote videyo sa pou nou, pou tout moun kapab kreye playlist sou chanèl YouTube yo. Playlist la ap itil nou, paske lè nou fin fè 1000 abòne a, nou bezwen fè 1000, nou bezwen fè 1000 è yo. Se nonb de playlist sa yo. Pa egzanp, si nou gen 100 videyo, n ap mete tout 100 videyo sa nan yon sèl playlist. Epi, si nou gen yon laptop, nou gen bon entènèt, nou ka, ok, yon sèl videyo, yon sèl playlist, li gen 20 videyo. Nou ka mete 20 videyo sa yo, nou li 20 videyo sa yo, lè sa fini, lè premye a fini, dezyèm a bay li, nou ka li 5 playlist sou laptop la. Pa egzanp, si chak playlist gen, pa egzanp, si chak playlist, nonb de videyo ki sou playlist la, yo chak gen 5 è, w ap miltipliye 5 pa 5, w ap gentan fè 25 èdtan. Si chak playlist dire 1 èdtan, wè, nan 1 èdtan, w ap gentan fè 25 è de tan. Mèsi.